Ou kwè w rele Batòl? Wi, mwen rele Batòl. Oh, oh, gade yon tenten. Woy, woy, ki wout misye fè la? Gade yon kaka menm nèg la vin pran misye pou misye nèg la mennen. Li te gentan konn nèg sa yo, li te gentan konn nèg la, woy, sa gade yon kaka. Shit, men sa k pase la? Gad! Alo? Sa ki la papa? Mwen la, mwen anfòm, gras a Dye. E ou menm? Mwen wè l ap pran apèl la wi mwen. Pitit, ou konnen te gen pitit? Oh, tèt chaje. Kisa? Kòman ou ye menm, ou anfòm? Pitit la pa pli mal non, gras a Dye. Mwen konnen tout afè l fini la, m pa gen anyen pou m ba li. Pa gen manje, pa gen anyen, pa gen lèt. Kilè w ap ban mwen l? Ou di m lendi, m konnen w, ou di lendi? Ok. Ok. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok, m ap tann ou. Mwen e mafya wi. Santi. Latè fini. Pa gen latè ankò non. Twò nou modi twòp tou. Sa nou fè nan peyi sa l te ka bon. Gade de pye kalalou m plante la ki ka ban m lavi. Bon men yo rete yo mouri. Bon lapli tonbe yo mouri. Latè fini. Tè a modi, tè a lontan tè a la nenpòt ti grenn plòt ou lage la, tonnè krazèt mwen, ou tèt anba. Ou manje valè w vle. Men kounye a la gade ou plante men lapli tonbe l pa ka bay. Al modi. Twòp peche, twòp mechanste ki gen nan peyi a. Peyi a pa ka bon non. Alò ou ta konnen ti bon ti tè sa, ti fimye sa pa ta fè bon ti kalalou la, bon ti pye bannann, bon ti pye pwatchous. Non, fini, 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 fini. Alò, jan n ap fini an konsa tè a ap fini tou. Latè ap fini. Tè fini, moun fini tou. Oh, mezanmi, hey, sa n ap fè? Kòmè Yaya. Oh, konpè Batòl. Kòman w ye la, ma kòmè? M pa pli mal, e ou menm? Ou pa pli mal? M pa pli mal non, ki ankò a ye? Ou pa pli mal, kòman sa ki bon? Ah, mwen la, fè efò, vye grip k ap kraze nou. Mezanmi, mesye, m tande w ap pale pou kont ou kòmè Yaya. Enhen, m ap pale pou kò m, latè mwen k fini, konpè. Latè fini. Latè fini. Gade ti bagay m plante la, k ta fè m viv, yo fini, yo mouri. Epi kòmè Yaya, yon bagay m vin di w la kòmè. Ou pa tande valè bal ki te pete avan yè kòmè? Oh, konpè, epi si m te tande, mwen menm, menm, menm ki chita sou galeri lakay mwen, konpè m vin wè m. Ki konpè menm? Konpè Kale. Li vin wè mwen. Epi e tan l vin wè m nan, m t ap manje yon ti grenn bannann. M ofri li, li di m non, li p ap manje. Se grenn long li manje. Kounye a e tan n ap bay blag sa a, nou tande se po-po-po-po-po-po. Lè m di w sa a. Kote w fè w menm? O, o! M ak konpè Kale nou vole, nou antre andedan kay. Bon, lè n antre andedan menm, andedan bon pou nou kòmè? Enben konpè, enben konpè, kote m konnen pou m fè? Mwen tande po po, m pa konn nan ki zòn. Bon, ret la. Sa n ap, bon, sa n ap fè nan peyi sa menm kòmè? M konnen. Ou ta kouri fè sa, ou pa konn kote l ye. Ou ta fè yon bagay isi, ou pa konn kote l ye. Mwen tèlman sezi, m di w nou pa konn kote pou nou fè sa, anndan nou wè pou nou. Kèt, nou kouri. Nou kouri. Nou kouri. Nou kouri a ou menm menm konpè. Konpè Batòl. Kote ou fè ou menm lè sa? Mwen menm kòmè, kòmè Yaya, lè m tande ploto, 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 plo, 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 kounye a m mache, mache vant ba, mache vant ba, m lage kò m nan vye makay anba. Lè m rive nan vye kann nan anba, m kouche la, foumi fin manje vye vant mwen. Kounye a lè m rive frè m, lè m pa tande anyen ankò jis bò, pral bò 8 nan 9 è yo, kounye a se lè sa, kounye a e lè sa m ap trennen vin do ba konsa. do ba mwen menm pou m wè si moun ap vini. Epi m antre anndan anba, menm san benyen, m fè jounen an, m dòmi konsa, m rete san benyen, lapèrèz pran m, dyare pran m, e m gon vye bout chòt tou mwen se lave m al lave l. M al lave l wi makomè. Ou te bon menm ou ka kouri al nan makay. Wi, nou menm menm nou pa kapab. Nou pa kapab. Nou pa kapab. Nou ale nou, se anndan nou antre. Si yo te anvayi nou, nou te tou ka. Mezanmi kòmè Yaya, mezanmi gade yon mizè pou nou kòmè Yaya. Wouch, ba yo rèd konpè, ba yo rèd, ba yo rèd. Sa n ap fè mezanmi, yon sèl tranblad pran nou mezanmi. Ah! Pa m ankò anyen la cheri. Sa k ap fèt? Eskize m, m pa konn kiyès ki la non. M antre nan kay la, lonè. Hey, gason! Men chita. Bon kay ou gason. Wi, m lakay mwen la. Depi m rive la, m santi m alèz. Sa k pase gason? Sa k pase la? Bon, sa k mete m deyò an bon. Bon, m gen enpresyon ou gentan wè tout bagay, ou konn tout bagay. Ayayay gason! Konkou rate! Ah, e sa m konnen. E youn nan bagay ki koze la m toujou vin lakay mwen. E pa m te m annik di m pa menm esplike w gentan wè. E sa k fè m la jodi a manman. Wi m fon kou rate manman. Sa k fè m bezwen konnen mwen menm kòman m fè rate misye, m bezwen fò m pran misye mwen menm. E sa k fè m vin la jodi a. Gason m nan gen bagay sou li. Paske lè m rate moun nan, m pa konn kisa l ka fè m dèyè, m pap kite yon nèg jete m menm. E mwen k pou jete w avan. Gason m gen bagay sou li, gen bagay sou li. Non m sispèk sa. Paske lè m prete sou misye, manbo, lè m prete sou misye, misye volti chache misye, m bare misye. Mezanmi gade kòmè, mezanmi gade, mezanmi kòmè. A men kòmè yo sa k fè m rive wè w la, m rive wè w pou m depavanze a m pa ka sot deyò laperèz pran m m ap tranble, m pa kapab. Kounye a m rive wè pou m wè, pou m wè ki anba yo te pase wi. Hey! Ou pa pran nouvèl konpè kale menm ditou, ditou, ditou. Pran nouvèl li, pran nouvèl li. Bondye fè l pa gen anyen, pase nou tout ka antre anndan. Men anpi Bondye fè, li pa ka ret deyò a ditou, li pa sot deyò. Men l oblije kache. Fò m al wè l wi, fò m al wè li. Bay depi lè a m poko wè l. Fò m al wè l. Mezanmi. Mwen vye konpè m kote w wè l ye la. Mezanmi gade yon mizè pou nou isit mezanmi. Mezanmi hey kòmè yaya hey gade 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 kòmè yaya menm vrèman ou t ap fè jaden an vre bon gade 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 menm pye kokoye w gentan gentan kenbe kokoye oh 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 oh. Mezanmi kòmè yaya sa anvi m anvi wè w m konnen m konn se moun kapon w ye depi m tande bagay sa yo m gentan konnen bra mare m gentan konnen m pa konn kote w fè mwen menm frè m nan mwen menm frè m nan vye marikay la m t ale frè mwen m kouche atè a frè m fonmi fin manje anba vant mwen. Ayayay gason. Chache misye anwo m pa wè l, chache l anba m pa wè l, m oblije lage m lage cha a. Se sa k fè m la, mwen menm fò m konnen, mwen menm la, depi m konnen la, sa se sa se towo bout isi a e fò m jwenn bout misye. Klè. Gason ti nan ti lakou non bèl gason. Non m santi sa. M santi sa. Bay zoule. Anben sa k fè m chache konkou mwen menm. Sa k fè m chache konkou. Pase m konn kiyès ou ye sa k fè m vin la manbo. Ya. Vle met do l atè. Alèz. Pase m gon misyon nan menm, gen te kòb gentan nan menm, fò m degaje m pou m egzekite misye. Kèlkeswa jan l ye pou m rès kòb la. Ya. Ayayay. Kou a move wi. JPP manbo, jan l pase l pase. Jan l pase l pase. Ou ka fè m jwenn. Yon ti bwa sèkèy. M ap bezwen yon ti bwa sèkèy. Mwen ka ba w pou sa. Ok, ok. Mwen ka ba w. Pa gen pwoblèm, m ap tann. Ayayay. Se sa m ap bezwen, m bezwen konnen sèlman, manman. Paske m gen, m gentan gen kòb nan men m ka achte yo. M ka achte yo. M p ap lache yon may e m p ap kite. Ou wè e yè m rate kou a, yè m pull up sou misye m rate kou a, e jodi a m vin kote w. M pa panse 3 jou ankò ap pase paske nèg sa yo jan m wè misye al rezon l kont li m pa ta vle pou l gentan frape m anvan. Lè m ap vini avèk sa w ap mande m yo m ap tou vin avè l tou? A bon ok pa gen pwoblèm. Lè. W ap vini avèk. Yon politik yo rele respekte granmoun. Respekte granmoun, yon ti bwa sèkèy. W ap pote ban mwen. Ok, ok. Rès bagay yo ap jwenn yo isi. Ah, rès bagay medikaman yo p ap jwenn yo nan kay la. Reyalite Ayiti. Piti pa grandi anba gran. Reyalite Ayiti. Se kout bout kout zonbi a m te wè. Reyalite Ayiti. Fanm ak fanm, gason ak gason. Oblije mete w chèch, m ap chita veye w la pou chen pa manje. Ooh Mezanmi W achte sa pou 50 dola. Bon mwen m pa t ap achte l non e lòt la t fòse m achte l wi. Oh paske l achte l di m pou m achte tou achte achte. M oblije M oblije achte li men kounya la menm lè m panse m te ka grate yo m pa kapab. M oblije mete yo la. Fè si m ta pral fri yo la vre li t ap byen gou nan bouch mwen wi. Mwen m pa ka pase mizè sa yo papa. Mete l chèch la m ap veye je sou li la. Mezanmi gad on peyi. Non peyi ou pa konn sa pou fè. Ou pa konn si pou chita, si pou kanpe, si pou kouri. Hey! Bon. Bon. Maten an la, m leve, m met rad sou mwen m al legliz. Bon m wè pastè a bay yon prèch la jodi a la, jan m wè a la gèlè pastè a avè m li t ap pale. Uhmm avè m li t ap pale. L ap pale, oo moun ki jwe bòlèt p ap sove, p ap sesi, p ap pati patata, pati patata. Mwen m pa ka konprann sa pastè a ap di a. M pa ka konprann sa l ap di a non. Tout bon pastè a avè m l ap pale. M santi se avè m pastè a t ap pale. Bon la pastè a poko, li poko prèt fin preche sou bagay moun ki jwe bòlèt. Bon yèswa la m fè yon rèv, m reve kabrit la fè 2 pitit. Bon sa son boul. Bon m pa ka pa jwe l menm. Fò m jwe boul sa. Kabrit bay 28. M pa ka pa jwe l menm. Bon pastè a fèk kòmanse pale. Bon tou dayè, m pa manje ka pastè a. M pa manje lakay li. Bon pastè a, chak dimanch la, l ap vini sou gwo machin li. Se ponponpon. Se salye moun sèlman men l pa konn sa moun manje. Li fèk kòmanse pale sou moun k ap jwe bòlèt. Mwen èske sa bon? Bon palan de sa, sa e peche l ye? Si yon moun jwe yon ti bòlèt, sa e peche l ye? Reyalite Ayiti.